de jèn sa yo, asavwa Nancy Dorléan, Sébastien Petit, ki te kite kay yo madi 23 jen 2020 an, vè 7 è di maten pou yo t al nan repetisyon Levila. Malerezman, jiskaprezan, paran yo pa janm wè yo, paran yo pa janm wè yo antre, yo lapolis e yo menm vin dekouvri kadav yo kalsine onivo Taba yon Taba kanpè la. Men poukisa enplikasyon Harry Robert Brétout? Èske gen nou gen nou rive jwenn de endis? Premye w ap konprann ke nou pa t kapab piblikman pou n ap pale de pwosedi, de ansanm endis, de etap ki gen ann ankèt la. Nou rete o nivo teknisyen yo pou ke yo kapab yo menm. Enspektè, enspektè, vwa a pa soti twò byen, vwa a pa soti trè byen. Alo, e la, e la, e la, e la. Hein? Wi, alo, alo. Wi, nou tande w mye la kounye a. Mwen te nan yon koub, m ap kondwi, se sa k fè sa. Alò, nou pa kapab di piblikman tout endis yo, tout pwosede yo, tout sa ke nou mete an plas yo, men teknisyen yo se de teknisyen ki trè konpetan e ki abitye jisteman travay e pote rezilta nan sitiyasyon sa yo. Èske se vre yo ta jwenn tras de san nan machin Harry? E nou konfiske veyikil misye ki se yon Toyota Hilux de koulè griz e nimewo plak machin nan se, atann mwa, se AA 24 821. AA konbyen? AA, sa va? Nou pa konprann w byen, nou pa konprann w byen, e Desrosiers. AA? AA 24. 24. 821. 821. Plak prive, tente, doub kabin e avèk tou yon bak men ki kouvri. E pou le moman e. On segonn Garry Desrosiers, èske lè nou konfiske machin nan se avèk moun anndan machin nan oubyen san okipan? Èske te gen okipan anndan veyikil sa a? Mwen pa an mezi pou m bay tout detay la, paske mwen kwè ke yo tande pwòch misye, yo tande chofè a, yo tande. Sa vle di nou pran machin nan avèk yon chofè ki te abò l? Non, ekoute, m pa an mezi pou m konnen èske yo te pran machin nan avèk chofè a. Èske se lakay li? M poko konnen. M pa konn tout detay sa yo. Sa k enpòtan, se pou n te pataje avi de rechèch la avèk popilasyon an. Men, veyikil sa a, veyikil misye a, li, pou le moman, antrepoze nan lakou Direksyon Santral Polis Jidisyè. Efektivman, nou jwenn de enpak ki sanble a enpak de san. Kounye a la, se polis jidisyè, non, se polis syantifik k ap fè analiz yo, k ap fè prelèvman yo, epi pou kapab, yo menm, yo kapab fè lyezon pou yo tabli klè si ke sa ki sanble san yo ta san 2 timoun yo. Si nou enkilpe misye, sa vle di ke kèlke pa, gen on endis kanmenm ki lye misye avèk on krim kèlkonk. Èske pou oditwa la, gon bagay, gon bagay, gon eleman ki lye misye avèk on krim? Dcpj p ap rive sou yon moun, sa kapab rive, kapab fè dè entèpelasyon, kapab fè dè odisyon pou ke l kapab chèche verite a. Men lè lapolis jidisyè rive nan stad sa, nan nivo sa, se paske gen dè eleman ase klè, dè eleman ki lenpid e ki irefitab menm pou ke yo arive yo menm lanse avi de rechèch lan pou enplikasyon prezime, nou byen note, pou enplikasyon prezime nan doub asasina sa. Mèsi anpil, mèsi anpil enspektè, a byento. Se te yon plezi. E n ap di a kèlkeswa moun ki konnen mesye sa a pou yo rele lapolis, pou enfòme lapolis nan 38 38 11 11. Men pou fini, nou idantifye l, oka tou nou lokalize l. Men pou n fini, mwen aprann ke okontrè kopi lèt envitasyon nan men m la, yo te deja envite Harry nan dcpj deja. Mwen pa vrèman gen tout detay yo. Posib yo te envite l. Posib. Paske jeneralman nan tip dankèt sa yo, nou pwosede jisteman, sa antre nan pwosedi la, envitasyon, odisyon, epi pou ke nou kapab etabli verite yo. Kounye a la pou n al nan stad entèpelasyon e kondui devan lajistis. Wi, jisteman, Polis Nasyonal Dayiti, Pòtoprens, le premye jiyè 2020, e a mesye Harry Robert Bretou Boisvernat. Objè, envitasyon. Sa vle di ke yo te envite misye. Direction Centrale AI de la Police Judiciaire, DCPJ, vous demande dès réception de la présente de bien vouloir vous présenter au bureau des affaires criminelles, BAC, sis à Clercine, 6 route de l'aéroport prolongé, ce dans le cadre d'une enquête en cours. Yo te envite misye deja e se avoka l ki te reprezante l e Harry pa t desann nan DCPJ. Bon, jan m di w lan, m pa vle fè kòmantè paske m pa, dokiman w gen an li pa nan men m la. Ok, men pou n fini, dènyèman lapolis te fè de sezi avèk ladwàn nan pò Lafito, nou te sezi anpil zam. Èske nou poko janm jwenn mèt zam sa yo pou ki moun yo te voye zam yo? Gen yon avi de rechèch, nou gen yon arestasyon ki fèt. E m kwè tou ke nou te lanse tou yon avi de rechèch dèyè yon demwazèl, je kwè ki rele Ketia. Nou pa tande w byen, nou pa tande w byen, nou pa tande w byen. Wi, wi, e gen yon avi de rechèch ke nou lanse, e kòm dènye evolisyon nan kad sa a, nou rechèche yon dam. Men, m pa gen non an a la dispozisyon m. M te fè konferans sou sa, ou kapab refere w a repòtè Radyo Mega. Alo? Garry Desrosiers? Garry Desrosiers? Nou pèdi Garry Desrosiers. Men vrèman, gon dènyè kesyon tou wi. Kòm e pòtpawòl lapolis sa, m pa konnen. Pase pòtpawòl lapolis sa, se pawòl lapolis sa ke l pote. E ke ou menm kòm jounalis, Garry, pa bliye, Garry se jounalis tou, Garry pran de fòmasyon. E komisè Louis Jeune pran de fòmasyon. Se pa kòmsi yo gade nèg a yo paske l gen bèl vwa yo di misye pòtpawòl. Paske gen de kesyon m ap poze Garry Desrosiers, ke l reponn li pito ale. Se plis ke nòmal, se yon teknik ke l ye. E men la m gon m gon dènye kesyon Garry. E kite m poze w li pou peyi a. Kite m vrèman poze w li. Bon, m ka pa janm jwenn Garry la jiska petèt samdi. Wè, m ka pa jwenn. Ok, m jwenn Garry Desrosiers. Mèsi. E, alo? Bon, m pa jwenn li. Men, wi, pòtpawòl, kite m poze w dènyè kesyon sa non. Kanmenm pou peyi a, li t ap trè trè bon. E kominikasyon difisil. Men, e kounya, èske m ap jwenn Harry Robert Bretou? Harry, m konnen w ap koute emisyon la. Bon, Harry, nou konnen misye. Nou konnen Harry Robert Bretou. E nou konn wè l, nou konn kwaze avè l. Wi, nou gen pòtpawòl avèk nou. Pòtpawòl! Wi, e pwoblèm de kominikasyon paske m t ap pase nan zòn de pwoblèm. Wi, paske la nou resevwa w trè mal. Wi. Ou avèk nou la? Wi, m ap koute w. Nou gen yon dènyè kesyon. On bann nèg a zam di yo fè lapè, yo fè antant. Epi yo bay konferans, yo sikile agoch adwat nan lari a. Kisa lapolis lan konte fè, sa l di l ap fè? Wi, alo? Wi, Garry Desrosiers. Wi, bon. Wi, nou resevwa w trè byen. Bon, sa plis ke nòmal. Li ban m chans poze kesyon an, men ou p ap jwenn Garry ankò. Sa se plis ke nòmal. Mèsi anpil Garry Desrosiers. Enben, Harry Robert Bretou, Harry Robert Bretou se pitit Harry Bretou. Harry Bretou se ansyen kandida a la prezidans. E dayè, yo genyen yon fondasyon ki se Fondasyon Harry Bretou. E, enben, avi de rechèch. Wè yo di w li ke yo gen de endis ki lye misye avèk kesyon sa a. Men, yo pa bay twòp detay sou li. Yo pa bay twòp detay sou li. Men, gen anpil moun ki di tout kalite bagay. Si yo jwenn tras san, eksetera, e n ap gen pou ke nou retounen avèk kesyon sa a byento. Genyen gwo deba k ap fèt sou kesyon, mwen menm fò m di nou men kijan m fonksyone. M se yon gèrye, on le dit de très souvent, le bon guerrier n'abandonne jamais la guerre. E ke gen de bagay mwen, mwen menm, m pa ka bay tèt mwen manti. M ap mande si gen de pastè k ap koute n la, si gen de predikatè k ap koute n la, pa predikatè, pastè. Pastè ki diman asèmante. Omwen yo te kapab ban m yon ti kout fil, 37 11 87 34, pastè yo, pou ke m te kapab rive konprann sètèn choz. Men, pou m byen konprann li, mwen gen de pèsòn resous ke m konnen, e moun sa yo m fè yo anpil kredi. E aswè a, m pral resevwa Mèt Francisco René, ansyen komisè gouvèneman, ki m pral fè yon gwo egzèsis avèk li aswè a la, pou m eseye poze l de kesyon pou m ka konprann sa k ap pa. Paske w konn sa k pase, aswè a m ap tou fini a dosye sa. Gen moun ki di ke m ap defann pouvwa. Pouvwa a gen de zanmi. E zanmi pouvwa a ka defann pouvwa. Opozisyon pa opouvwa li menm. Men l gon fòmil ke l ap itilize pou l pran pouvwa. Moun ka kritike fòmil ke opozisyon ap kritike pou pran pouvwa. Men èske opozisyon fè bon bagay, èske pouvwa fè bon bagay? Nou ka jije de pa nou menm. Men sèt istwa de pran woulib, gon bann blofè anndan peyi a ki toujou ap pran woulib. Ou wè blofè sa yo ki di w de nèg ka mare eksetera. Gen de lwa pou peyi a veritab tankou lwa sou patènite responsab. Ou wè nèg sa yo janm fè deba sou li? E pou l fè yon deba sou li. Sa vle di ke mwen menm, m pa dakò kòmsi moun ap endwi moun an erè. Kòmsi bezwen fè kanpay politik ou sou do moun pou w ap fè moun kwè sètèn choz. Mwen menm sa p ap pase avè m. Mèt Francisco René, bonsoir, kouman w ye? Bon, bonswa Guerrier, e bonswa tou lè oditè, oditris de show sa, Boukante la parole. E se yon plezi pou m avè w nan emisyon an. E se toujou yon plezi Guerrier pou m tande w tou. E a chak fwa ke w envite m e pou m kapab bat yon ti bouch avè w sou kèlke pwen, se toujou yon plezi pou m ansanm avè w e pou m kapab tande kesyon yo e pou m wè kòman m kapab pote kontribisyon pa m nan travay ke w ap fè a, travay de edikasyon, travay de fòmasyon e menm doryantasyon ke w ap fè atravè emisyon an. Mèsi anpil Mèt Francisco René paske w aksepte reponn kesyon nou. Mèt Francisco René, m ap kòmanse konsa. Kesyon maryaj ann Ayiti, èske gen de lwa ki detèmine l? Gen yon kote w ale epi kote Leta di Men kijan pou moun marye, men kisa pou moun fè pou marye, men ki nivo pou gen pou marye. Èske gon dokiman, ou wè la m ap pale tankou yon pwofàn. Èske pou yon moun marye, èske gen de règleman, gen de lwa?